byen kontan pou m avèk nou ankò yon fwa pou yon bon moman de travay. Men, avan nou kòmanse, nou pral lapriyè pou Bondye kapab beni travay sa a. Donk, nou pral mete nou an pozisyon de priyè, n ap bese tèt nou, n ap jwenn men nou, epi n ap lapriyè pou kont nou nan kè nou, jan nou abitye fè l lè n al legliz. Kounye a, an bon sitwayen peyi Dayiti, nou pral salye drapo nou. N a pral kanpe byen dwat pandan n ap koute im nasyonal nou. Mwen byen kontan pou m avèk nou ankò jodi a. M ap di nou tout bonjou. Bonjou timoun, bonjou granmoun, bonjou tout moun. Mete nou pre pou nou al travay avèk mwen, mete tout afè nou deyò, kreyon nou, papye nou, ardwaz nou, nou pral kòmanse travay. Kòm toujou, nou pral kòmanse pa le langaj. Nou konn di bonjou deja, men n ap kontinye di bonjou, epi apre m pral mande nou lòt bagay. Bonjou tout moun. Bonjou, Madan Paul. Nou mèt chita. Mèsi, Madan Paul. Mentenan, m ap pral mande nou non nou. Kijan w rele? W ap di m, mwen rele Joseph, pa egzanp, si se non w. Oke? E an franse, m ap di nou, comment t'appelles-tu? Sa vle di kijan w rele. Comment t'appelles-tu? E ou menm w ap reponn mwen, je m'appelle, epi w di non w. Comment t'appelles-tu? Trè byen, je m'appelle, epi w ban m non w. Ok, je reprends une dernière fois. Bonjou tout moun. Bonjou, Madan Paul. Nou mèt chita. Mèsi, Madan Paul. Ok, e an franse, bonjour tout le monde. Bonjour, Madame Paul. Asseyez-vous. Merci, Madame Paul. Kijan w rele? Mwen rele Jean Guito Petit-Phar. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle Jean Guito Petit-Phar. Ok, tout moun byen ban m non yo. Kounye a, c'est fini pour le langage, on va passer à la lecture. Jodi a, lekti a ap chanje, m ap prezante nou yon lòt ti demwazèl. Tifi sa a, li rele Ida. Li rele Ida. Tout moun pral di non tifi a. Kijan l rele? Trè byen, li rele Ida. Kilè son nou tande avan? Nou gentan konnen wi sa m pral fè. Ki son nou tande? Nou tande I. Tout moun ap repete son an. I. N ap repete l ankò. I. Ebyen, nou fin konnen deja sa pou m fè. Lè m fè yon son avèk bouch mwen, pou m pa bliye son an, kisa pou m fè? Trè byen, m ap mete yon desen ke yo rele yon lèt, e chak fwa m wè desen an, m ap di son an. Men desen an, wè sa, m fè l devan nou, li gen yon ti pwen sou tèt li. Lè nou wè li, n ap di i. Trè byen, m ap kontinye mete, chak fwa m mete, n ap di l i. Mete ankò. I. Ankò. I. Mentnan, kisa nou sot fè la? Trè byen, nou sot li yon lèt ki rele I. Nou sot li lèt I. Qu'est-ce qu'on vient de faire? Kisa chak moun sot fè la? Qu'est-ce que tu viens de faire? W ap di m, je viens de lire la lettre I. Qu'est-ce que tu viens de faire? Très bien. Donk, kounye a, tout moun konn li I. N ap li l ankò. M ap chak fwa m manyen l sou tablo a. Vwala. Très bien. Maintenant, c'est fini pour la lecture. On va passer à l'écriture. Nou deja konnen ki sa n pral ekri. Nou fèk aprann lèt I, donk nou pral aprann ekri li kounye a. Nou konn li l, nou pral ekri l. Vwala, gade byen, wi. Gade byen men an. Je monte, je descends, je mets un point, c'est I. Monte, m desann, met on pwen, se I. Ankò, kontinye. Je monte, je descends, je mets un point, c'est I. Mentnan nou gade byen men an, ki wout li fè, ki sa l fè pou l ekri I a. N a pral pran ardwaz nou e nou pral ekri I a avèk lakrè nou sur l'ardoise. Allez-y. E n ap pale wi pandan n ap ekri a. Monte, m desann, mete on pwen, se I. Oubyen je monte, je descends, je mets un point, c'est I. Fè kantite I nou kapab fè jiskaske nou santi nou alèz, kenbe lakrè nou byen, nou konnen deja kijan pou n kenbe l. Allez-y. Maintenant, c'est fini pour l'écriture. On va passer aux maths. Mwen genyen des objets ke m pran nan materyèl la. Nou gen objè sa tou, nou mèt pran objè a. Menm jan w wè pran. M pran youn nan chak men mwen. Oke? Mentnan gade yo byen objè sa yo. Nou wè yo? Ki jan yo ye? Èske nou wè yo sanble? Gade, mete youn sou lòt. Mete youn akote lòt. Epi, si nou fèmen zye nou, m chanje l plas, èske nou konnen kilès m chanje? Si m chanje l vrèman? Non, poukisa nou pa konnen? Paske youn sanble nèt avèk lòt la. Ebyen, lè objè yo sanble konsa, nou di ke objè yo parèy. Sa vle di yo menm jan nèt, kankou objè sa yo ke m ba nou la. Men m pran lòt objè ki parèy ankò, gade yo byen. Oke, n ap chèche nan materyèl nou, nou menm. N ap pran yon objè parèy nan chak men nou. Trè byen. Poukisa nou pran objè sa yo? Paske yo sanble nèt. E kisa nou kapab di? Ke objè sa yo parèy. Donk, lè yo di des objets pareils, sa vle di objè yo sanble toutafè, youn kapab konfonn avèk lòt la. Si m montre nou youn, nou pa konnen si se lòt la. Si m chanje yo plas, nou pa konnen. Donk, nou di ce sont des objets pareils. Les objets sont pareils quand ils se ressemblent tout à fait. Lè yo sanble nèt, ce sont des objets pareils. N ap rete, n ap repete mo a, objè parèy. Trè byen. Donk, n ap rete la pou matematik. On va passer maintenant à l'éveil. N ap toujou rete sou kò imen an. Nou te wè latèt, aprè nou wè le tronc. Kounye a menm nou pral gade moun nan vire. Èske nou wè zye li avèk bouch li? Non. Kounye a nou vire l nèt e nou wè dèyè tèt la. Nou kapab manyen dèyè tèt nou, dèyè kou nou. Mentnan, nou prale, e wè timoun nan, l ap mete men ni sou kisa l ap? Sou le tronc. Se toujou menm longè a. E le tronc dèyè do li, li gen de pati. Anwo a, n ap rele l do. Tout moun ap manyen do yo. Nou gen dwa met men nou pa anwo pou manyen l, oubyen nou gen dwa mete l pa anba. Epi jis anba nèt la, kote nou chita a, se sa yo rele fès nou, dèyè nou. N ap chise sou li, nou chita, e se li menm ki anba nan twon an pa dèyè. Donk, derrière le tronc, nou gen de pati. Ki de pati sa yo? Le dos et les fesses. Do nou ak dèyè nou. Voilà, donc quand on regarde le tronc derrière, lè yon moun vire, ou pa wè figi li, ou wè dèyè tèt li, e ou wè twon ni ki gen toujou de pati, jan nou wè nou manyen nan, anwo c'est le dos e anba se les fesses. Poukisa yo di les fesses? Paske gen de, youn chak bò. Ebyen, tout moun pral manyen do yo, tout moun pral manyen fès yo. N ap touche twon an devan. Devan sa n ap touche la poitrine, sa nou rele lestomak la, e pli ba n ap jwenn, nou wè vant la. Pli ba nou wè vant. E dèryè, n ap touche twon nou, anwo n ap touche do, e anba n ap touche fès. Ok, donk nou kontinye ap konnen kò nou trè byen. Nou konnen deja latèt, nou konnen le tronc, e nou konnen gen pati ki atache nan twon an ke n a kontinye wè aprè. Men pou le moman, se fini pou levèy. Mentnan nou pral pran yon ti poz. N ap travay depi yon bon moman. Kounye a nan ti poz la, nou konn sa nou pral fè deja. N ap tande mizik. Apre sa, n ap resite pwezi, n ap chante avèk timoun yo. Dabò, men mizik la, nou mèt danse avèk timoun yo si nou vle. Et maintenant, la poésie. Nou sonje l? A, E, I. Un grand abbé plein d'appétit faisait la classe à des enfants endormis. Que les enfants sont sages, disait-il. C'est comme des oiseaux en cage. Se kankou ti zwazo n met nan kalòj. C'est comme des oiseaux en cage. Tout moun pral repete sa. C'est comme des oiseaux en cage. Ankò. Vwala, kounye a nou kab resite tout ti pwezi a. Ann di l avèk mwen, aprè n a di l poukont nou. A, E, I. Un grand abbé plein d'appétit faisait la classe à des enfants endormis. Que les enfants sont sages, disait-il, c'est comme des oiseaux en cage. Tout moun pral resite ti pwezi a jan nou wè m di l la. E m panse ke tout moun ap fè l byen. Bravo. Mentnan, pou nou fini poz la, nou pral chante a timoun yo. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka vin fò, pou m reflechi byen. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka tounen yon gran sitwayèn. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka tounen yon gran sitwayen. Mentnan, se fini lapoz. Nou pral rekòmanse travay avèk la lecture. Nan ki lèt nou ye kounye a? La lettre I. N ap mete paj la devan nou, n ap chèche l nan liv nou, e nou pral li tout lèt ki ekri an wouj yo anlè paj la. Vwala. Nou wè gwo I yo anwo, epi n ap kòmanse kote gen pi piti yo, n ap kòmanse li. Oke, tout moun li l byen? M ap reli l ankò yon fwa pou nou asire nou nou konn lèt yo byen. I, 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 i. Pli ba, i, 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 a, o, o. La m pa panse gon moun ki pa kab li sa. Tout moun li l byen. Apre n ap desann un petit peu, n ap di, yo di nou, li les lettres suivantes. Donk nou pral li lèt nou wè yo mete a. Epi apre n ap fèmen zye nou, n ap redi yo menm jan. O, A, I, I. N ap reprann li ankò. O, A, I, I. Fèmen zye nou, n ap di l menm jan an. Oke, vwala. Mentenan, pli ba ankò, n ap desann. Nou konnen se mo ki gen I ladan yo. Gade premye desen pou nou wè sa li. Ki sa li? C'est un livre. Se yon liv. Menm jan avèk liv pa nou an, li fèmen oubyen l ouvri? Li ouvri. Mentnan, apre liv la, se yon piman. Gade mo a byen anba. Piman. Nou renmen piman, yo pike, gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l. Sa a se yon piman. Apre piman an, tout moun rekonèt desen sa a, sa li ye? Se yon pilon, trè byen. E alafen, se yon fig. Poukisa nou met mo sa yo la a anba desen yo? Oke, nou konnen se I n ap etidye, yo tout gen I ladan yo. Nou wè livre, gade I ki ladan l nan. Piman, pilon, fig. Vwala, c'est fini pour la lecture. Sa pa vle di nou fini nèt non. Lè nou gen tan pita, nenpòt ki lè, nou mèt ouvri liv nou, reli tout I, tout A, tout O. Maintenant, c'est fini pour la lecture. On va passer à l'écriture. Maintenant, pour l'écriture, n ap pran yon fèy de brouillon e n ap ekri tout lèt ke m pral di nou la. I, A, I, O, I, A. M ap di yo pi dousman ankò. M ap rekòmanse. Gade si nou met tout lèt yo ke m sot di nou la. I, A, I, O, I, A. Nou ekri yo byen? E kisa m sot fè la? M ap di nou wi, mwen sot dikte nou lèt yo. Nou pa t wè yo, nou pa t gen yo devan nou, m pa t ba nou yo, mwen di nou pou nou ekri li. Donk nou pran yon dikte avèk lèt yo. E asire nou ke tout lè fwa ke yo di nou n ap pran yon dikte, ke nou konnen byen kijan pou n ekri lèt yo oubyen mo yo. C'est fini maintenant pour l'écriture. On va passer aux maths. Math, mwen mete des objets devan nou. Men m mete objè yo. Kijan yo ye objè sa yo? M gen dwa mande nou? Ok, ce sont des objets pareils. Poukisa nou di yo parèy? Ok, yo gen menm koulè. Yo menm jan, m mèt mete yo youn akote lòt, menm si m deplase yo, m gen dwa pa menm sonje kilès mwen deplase. Yo parèy, sa vle di yo sanble toutafè, lè w wè youn, ou pa kab konnen si se lòt la. Mentnan, nan tout objè ki gen devan nou la a, nou gen dwa pran de objè ki parèy, menm jan m ap montre nou li sou ekran. Ok. Mentnan, èske tout objè ki la, youn parèy avèk lòt? Gade objè sa yo m ap pran, yo pa sanble menm. A se moman la, yo di ke objè yo diferan. Donk, nou pral pran de objè ki diferan, tout moun. Nenpòt ki objè. Èske nou fè l byen? Ebyen, sa vle di youn pa sanble ak lòt. Men m ap pran de objè diferan. Vwala. Donk, lè nou gade objè yo, si nou wè yo menm jan nèt, nou di ke yo parèy. Si yo pa menm jan, menm si se yon ti pwopriyete sèlman ki fè yo pa menm jan, nou di ke yo diferan. On a bien compris? Donc, on va répéter les mots. Objè ki sanble nèt yo, ce sont des objets pareils. Objè ki pa sanble, se objè diferan. Voilà. Et c'est fini pour les maths. Nou mèt repete de mo yo otan ke nou kapab. C'est fini pour les maths. Maintenant, on va reprendre l'éveil. Nou sonje evèy la, se toujou sou kisa nou ye semèn sa? Le corps humain. Nou deja wè twon an, tèt la, e devan e dèyè. Kounye a, nou gen dot zògàn ki kole avèk twon an. Dabò, ògàn ki pèmèt nou mache. Sou kisa nou mache? Nou mache sou pye nou, men pye nou kole nan janm nou, men li kole nan kwis nou. Alò nou pral manyen ògàn sa ki kole anba twon an e ki fè nou mache. N ap manyen, gade pòtre a, kwis, janm, pye. Sa pèmèt nou mache, se sou yo nou kanpe, alò yo rele sa les membres inférieurs. Tout moun sot manyen, kisa nou sot manyen? Manm enferyè, sa vle di sa k anba yo. E manm enferyè a sa l gen ladan l? Li gen kwis, li gen janm e li genyen pye. Men, èske kwis la avèk janm nan, yo kole, yo tou dwat kankou yon baton? Non, yo gen yon kote yo kapab, yo soude, yo kole ansanm. Nou kapab manyen ni? Oke, men ni. N ap manyen ni sou ekran devan nou. E tout moun konn non an deja. Kisa nou manyen la? Nou manyen jenou. Timoun yo konn met bay pinisyon, yo mete yo ajenou. Sa di yo mete yo sou jenou yo. Donk kwis la avèk janm nan, se jenou an ki kole yo ansanm. E jenou an, li pa rèd kankou janm nan. Tout moun ap manyen jenou yo. N ap manyen ankò kwis, jenou, janm, epi anba kisa nou genyen? Pye. Jis anba, nan pwent pye a, nou gen yon dènye kote nan manm enferyè a, se zòtèy nou. Donk, n ap manyen tou sa ki gen nan manm enferyè a. N ap kòmanse anwo, nou manyen kwis, jenou, janm, pye, epi zòtèy nou ki jis nan pwent la. Ebyen vwala, tout moun kapab, lè kounye a n ap manyen kò nou, nou prèske fin konnen tou sa k deyò. Et maintenant c'est fini pour l'éveil. Maintenant, c'est la page multilingue. Jodi a, nou pral pale anglè. Wi, nou aprann deja, nou konn di bonjou an kreyòl, bonjou. Nou mèt chita, mèsi. E an fransè, bonjour, asseyez-vous, merci. E kounye a, nou pral di sa an anglè. Ale. Good morning, everybody. Sa vle di bonjou tout moun. Good morning, Mrs. Paul. Se sa n ap reponn mwen. Madan Paul, Mrs. Paul. Good morning, Mrs. Paul. Sa vle di bonjou, Madan Paul. Good morning, everybody. Good morning, Mrs. Paul. Ok, tout moun reponn, Good morning, Mrs. Paul. Kounye a, m pral di nou chita, asseyez-vous. Sit down. Sit down. Se an anglè. Sit down. Ankò, sit down. Ok, n ap reprann li. Good morning, everybody. Sit down. E lè m ap di nou sit down, n ap reponn mwen, Thank you. Pa bliye pou n met lang nou kole ak dan nou, fè l fè yon ti soti nan pwent la pou nou di, Thank you. Thank you. Ok, on repran ankò. Good morning, everybody. Good morning, Mrs. Paul. Sit down. Thank you, Mrs. Paul. Good. Ok, donk n ap rete la, n ap reprann li ankò chak jou jiskaske nou vin fò nan anglè a, menm jan nou fò nan kreyòl la e nan fransè a. Donk nou fini pou jodi a. Paj miltileng nou fini. Nou pral kite nou, m pral kite nou. E mwen byen kontan ke nou te la avèk mwen, nou fè efò la pou nou byen konprann e byen travay tou sa m mande nou. Pa bliye konsiy yo, il faut jeter, continuer, les fatras à la poubelle. Epi e tèt nou, je suis intelligent, pase nou wè kantite bagay nou gentan aprann an kèlke jou, se pase nou entèlijan. Donk, n ap fè tèt nou konpliman. Je suis intelligent. E sa k fè nou vin kwè nan tèt nou konsa? Se pase nou nan lekòl toupatou. Donk, fò nou renmen lekòl la. J'aime l'école toupatou. Vwala, donk n ap repete konsiy sa yo tanzantan. Epi, m ap tann nou pare kò nou byen, reprann tou sa nou fè pou nou kapab pi fò ankò lè m rejwenn nou la pwochèn fwa.